bèl. Mwen menm pa rele m menm. Epi tèt mwen lèd. M pa gon goud, m pa gon dola fèt mwen, m konnen li menm ki pou fè m fete. M pral eseye rele l nan telefòn nan. Paske m wè l pa rele m, fò m rele l. Alo. Alo. Oh, bonjou cheri, kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? Oh, m trè byen, e gras a Dye. Sa k regle menm? Anyen k pa regle, men jodi a anivèsè m, ou pa rele m nan telefòn, ou pa anyen ditou. Anivèsè w, sorry, sorry. Eskize, m pa t, m bliye. Dat la te yon ti jan echape m, so sorry. Konnen m pa twò gen aktivite la, m pa konnen èske m ka ba w kado a nan 2 jou oubyen nan 3 jou. Non, si jodi a anivèsè m, ou pa ka di m w ap ban m kado nan 2 jou, nan 3 jou. Jodi a anivèsè m, ou te pwomèt mwen w ap achte yon machin pou mwen, epi ou pwomèt mwen w ap ban m telefòn, bagay sa yo, kounye a w ap di m nan 3 jou, nan 2 jou. Ki bagay konsa w ap di m la? Enben ok, ok. M ap rele w back. So, m pral jere sa. Antoulèka, si w pa jwenn anyen pou ban mwen, ou pa ban m kado a, ou pa fè m fete anivèsè m, ou pa menm menm bezwen konsidere m kòm fanm ou ankò non. Tout se sa sèlman baby? Enben ok, m pral fè tout sakrifis, m pral gade pou m wè sa m ka fè pou m ka jere sa. Antoulèka, tout sa m di w la, tou kenbe l. Tande sa m di w la? Si w wè w pa ta jwenn anyen, ou pa bezwen menm mete pye devan pòt lakay mwen. Kite pou w ta rele m nan telefòn. Kèt mesye. Ane tèlman pase vit. Avan yè la anivèsè madanm mwen, kounya la men l gentan rive ankò la pou m ba l kado. E l di si m pa ba l kado la, m pa bezwen konsidere l kòm mennaj mwen. An ok, m konn sa m pral fè. M pral moute kot nèg yo la pou nèg yo ka di m kisa pou m fè. Si nèg yo ka jere m yon fason, m pral esplike nèg yo sa. Papa, m achte yon Jordan pou 700 dola. Se kwè madanm mwen vini l sezi l. Poukisa l sezi l? Pou yon lòt fanm. Pou yon lòt fanm. Pou lòt fanm nan pa wè nan frechè m. Oh oh. Ah monchè sa son fèb. Raz. M al tcheke nèg yo. Esplike nèg yo sa. Ye, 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 ti mesye sa gen la menm? Sa gen la nèg la? Sa gen la menm? Nou pa mal abiye non mesye. Gèt. Gèt men sa gen la mesye? Ou pa te Ayiti non papa? M Ayiti monchè, sa w konnen menm? Non, Kèt mesye, nou pa janm kite fawouchè mesye. Non, menm lè nèg la fre pa konsa. E ou pa wè sa k nan pye misye la? Non, an ti valiz sa w mache avè l la, sa vle di se yon chan yo ye. Non monchè, nèg la annik poze bò kote w, se tou nòmal pou bay nèg la love la, men pa gen rezon pou w pral vin se tenis nèg la. Tande mesye, pa fòt mwen, fò m pa pull up nan baz men. Konnen m gen madanm. E non sèlman m gen madanm, epi e nou konnen m gen bagay m ap regle men m pa vle ret an Ayiti men m wè jan peyi a pa bon mesye. Ah, peyi a pa bon vre non papa. Ou konprann, m pa vle ret an Ayiti, m gen kèlke dosye la m ap regle pou sa pou m degaje m jete m nan peyi a. Gen madanm papa pa vle di abandone baz non frè. Baz, men sa k fè m pull up nan baz jodi a la menm. M vini la menm bon, m wè nou pa gen kleren bagay sa yo, fò nou al achte yon ti kleren bagay pou nou bwè wi menn. Fò n al pran kòb? Wi men. Kot bò Sivon anba? Wi m gen kòb la men m pa konnen kiyès nan nou ki pral achte l. Ah, genlè pa renmen m vre monchè. Ou pa menm mande si n manje deja. Ah monchè. Ah monchè bon m konnen si nou vin chita nan baz mesye nou poko ka nou pa ka di nou pa manje. Anemi la tou, anemi. Ou anemi. Nèg pa sou moun. Yo, sa w regle menm? Ah men sa m regle, m gen madanm menn, m di w sa m regle deja. M pral degaje m la pou m kite peyi a. E sa m ap regle. Non, lè w pale de kite peyi, pa di m se Lagonav ou prale non. Men ou toujou sou ranse men. Se lanmè w ap janbe, ou gen dwa Lagonav, ou di m se lòlbò wi. Ah men mesye, sa n pa konprann. Kounye a la, e se pa sèl lòtbò w ap bezwen viza pou ale. Kounye a w ap pale m de Lagonav. Se lòt semèn nan, e viza w ap mete pou al Vilaj de Dye. Ou wè jan bandi yo kòmanse ap atake la patizan, e viza ou pral bezwen pou al lòt bò a baz. Non, m pa ta tout bezwen pou m ta met viza pou al Vilaj de Dye. Anben kòman w fè di m se Lagonav m ta prale? Ou pa ka met viza pou al Vilaj de Dye, ou pa ka di m tou m pral Lagonav. Se batiman oubyen chaloup ki pou mennen w. Non monchè, men s on il li ye baz, s on il li ye baz, se toujou Ayiti li ye menn. K rele Kòniyon. Dimanch pa rive la non. Tèlman l lwen. Wi. Oh! M sezi bagay sa. Wi. Medam, misye sou ranse nèt. Ah, men. Bon, dans le monde entier konnen jou dimanch, ou menm ou di Kòniyon dimanch pa rive la. Dimanch pa rive, li lwen anpil. Ah, men zòn sa pa gen levanjil. Ah, monchè, sa e bagay byen lwen w ap pale m la levanjil. Sa k levanjil la? Moun sa yo pa konn sa k 25 desanm nan. Si nou pa priye baz, m pap ban nou manti, si nou pa priye an Ayiti pou jan m wè bandi ap atake nou la, m gen enpresyon nou tout ap antere nan yon sèl sèkèy. Epi m pa konn, m pa menm wè ki bòs k ap pral fè sèkèy sa pou nou. Paske yo tout vle ale. Priye a m dakò fò nou priye wi. Men nan tan lontan moun yo te konn ap priye. Se kòmsi w te konn wè gon enterè ki fè w wè moun yo ap priye. Men kounye a lè w priye se kòmsi pwoblèm yo anvayi w plis. Sa k pase menm? Fò m di w, lè w pa gen lafwa. Sa pral depan de jan w priye. Se pa paske w pa gen lafwa. Men nou menm nou manke nan fè aksyon. Nou kite nèg yo ap manipile nou, yo fè nou sa nou vle, nou antre, yo nèg yo nenpòt sa n bay, nou asepte. Nou plis kanpe sou plezi olye ke nou aktif de travay nou. De tout lè fason, w ap toujou wè w twouve w nan menm pwoblèm nan menn. Paske Ayiti pa bezwen yon lidè sèlman ki pou mete peyi a sou ray. Se nou tout ki pou kòmanse met tèt nou ansanm, ini nou dabò, epi pou n pou peyi a avanse menn. Ah ben, n ap kòmanse fè l depi jan w di l la. Nou ini nou papa. Kòm wè mesye, wè, m pap ban nou manti, wè nan inyorans sa, se lè nou mouri, fwomi a pote nouvèl ban nou ki Ayiti chanje. Kòm w ap pale de ini, al ini w avèk Izo anba non. Non se, ah ben se m depi soti nou menm nan bal. M annik vin la w kòmanse ap chouchou sou mwen. Si nou te ini, ou t ap annik di, ah men, kote w jwenn kòb w achte bagay sa yo. Epi m t ap di w men ki travay mwen fè bagay sa yo. Epi konsa w al pale avèk m. Se pa di pou w ta di m ki travay w fè non. E nan travay la pou w ta mete m menm. Nan, men, tout sa, chak bagay gen plas yo menn. Ou pa gen ankenn metye nan tèt ou. Si w gen yon metye. Bon, metye w genyen, se chita nan baz griyen dan sou moun. Kleren non. On konkou kleren? Wi. Ou wè sa k ap sou anvan. Sa vle di ou deja konnen se tafya ou menm. M ap ekri, m ap ekri. Ou pa fè pwa. Lòt jou, jete yon pitit pou kleren, ou bezwen mennen w nan kleren ankò. Oh, oh, pa fè pwa. Sa vle di, Lòt jou, jete yon pitit pou kleren, wi. M gen dwa potko manje. M potko manje. Fò n ka wè sa tou. Wè mesye, m pa ba w manti, wè si m pa t vin nan baz mesye, m pa t ap Mesye, oh! Ou jete pitit pou kleren? M potko manje. Imajine w. Ki pitit ye? Pou etanòl? Egzakteman. Wi. A ou t ap mouri baz. Ti gason li. Etanòl pa nan griyen dan avè w non baz. 4 mwa. Bon menm e pa touye l touye w. Ti nonm la pou sèl nan figi. Yo te pale w. Te pale w. Ou renmen konkou. Fò m kite peyi a vre menn. Twòp, twòp, twòp bagay menn. Twòp, twòp pwoblèm nan peyi menn. M ankouraje w kite l. Woy, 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 ti mesye, sa ki Oh, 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 Kache di nou, mesye. Menm si nou wè dan deyò, mesye, pa kèk Kòman menm dan deyò a menn? Depi w bwose yo, fò yo deyò menn. Sa k fin rive pase, mesye. Ane yo tèlman pase vit, se yon bagay m pa ka konprann. Kòman ane pase? Lè w ap pale ane pase a. Sa vle di, mesye, se m wè se avan yè la m sot ba mennaj mwen kado. Talè a pandan m poste m anba a, m ap tande ti mizik. Ou kwè manzè rele m nan telefòn, li di m, o, e fèt li jodi a, m te gen kado pou m ba li, si m pa ba l kado, m pa konsidere l kòm mennaj mwen. L ap di m yon pakèt bagay, men m pa menm sonje tout. Gade yon rèl! Bon, m di m ap tcheke nou pou m wè sa nou ka fè pou mwen, mesye. Sa w vle m fè pou ou la? Pou tcheke. Tcheke pou m wè sa n te ka lage, mesye. M pa vle pèdi fanm nan. Si w pase yon ane w pa bay mennaj ou kado, sa vle di l ap kite w pou sa? Wi, e sa l gentan deklare m la, wi. Oh, oh, e sa l deklare w menm? Wi, sa vle di m pa ba l kado a jodi a. M menm mande l yon ti delè, m ta ba li demen, l pa dakò non. Ak delè a? M ba yon ti tan, sa vle di. Bon, ban m di w yon pawòl. Si mennaj ou renmen w tout bon vre menn, ou pa ka annik rete pou se fèt li, ou menm tou pa t jwenn anyen pou ba l ou menm. Monchè, m pa ka di w anyen, renmen lan kè l ye, men sa l di m nan, se yon prèv ke l pa t renmen m. Renmen se nan kè l ye, men jodi a w di fèt li. Lakay li sòti la? E ou, poukisa depi maten, gade ki lè l ye la, e aprè midi, men solèy prèske kouche. Ou menm ou pa t janm al lakay li bay sa ou pou al bay ti fè ti kè l kontan. M bliye bagay konsa, m bliye si anivèsè li menm. Monchè, ou pa gen madanm. Gade wè, sitiyasyon peyi a menm dat m fèt li konn fè m bliye men. Menm dat m fèt li fè m bliye. Ou pa ka bliye dat anivèsè mennaj ou. A men nou pa renmen vre. Nou pa renmen vre. Mwen ki pou ta bliye, m pa bliye. Oh, aprè gad seri de jan polisye mouri la menn yo. Kounye a ou vin wè w sanzabri menn. Ou konn Nathalie. Ou pa sipòte yo. Mwen m pa tonbe nan pwoblèm sa papa. M pa ladan tou non. Sa vle di menn. Nathalie. Ou wè Nathalie? Li fèt 29 fevriye. Sa vle di chak E la m lage. Anmwey! Chak 4 an. Chak 4 an. Ou byen pase menn. Chak 4 an. M pa konprann sa k pase. Sa vle di, 29 fevriye menaj ou fèt. 29 fevriye, mwen menm avèk misye, menaj. Ni paw la tou? Wi. Ti pwen wi. Menm lè nou fete, menm lè nou fete. Talè, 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 mesye, talè. Pa nan bay, sa vle di, lontan lè m te nan ti klas yo, yo konn di m ane bisextile, ane òdinè. Sa vle di, Wi, ane òdinè a pa pou nou de sa yo. Chak 4 an nou fete a menaj nou. Menaj nou dakò? Kòman fè l pa dakò a? Se menaj nou renmen nou anpil. Premye mas. Oh, oh. Menaj nou renmen nou anpil, mesye. Oh, a monchè. Epi men pa m nan ap choute m konsa l ap eskalade m pou bagay yo pa bezwen. Men sa w ap fè menm. Kite manzè menn, kite manzè menn. Lè fini m gon ti dam dèyè a menn. Alò bon sa pral depan de ou. Chak moun gen stil de moun ke yo renmen. Non, si m te ka tankou nou, l t ap pi bon wi mesye. Ou konprann? E manzè li menm se 29 li fèt tou. 29 li fèt? Wi. Ah, pale, pale. Yon grimèl li ye menn. Pale bagay serye. Serye wi. Mwen e pa grimèl la ki enpòtan. Sa vle di se chak 4 an pou m bay kado a. Depi w aksepte kite mennaj ou a, de tout fason w t ap toujou kite l paske premyeman, ou pa gen kòb pou ba li kado a. E nou menm nou pa gen kòb, nou pa gen kòb. Ou konprann? E mwen menm tou m pa gen kòb. E si m gen espwa sèlman? Ban m di w yon pawòl baz. Se yon nèg ki tèlman nwiyan. M deja konnen ke ou p ap ka jere pitit li a. Paske se yon lòm zo ye, bon m pa konnen si, kòm m wè manzè se yon sexy li ye, m pa konnen ki tip de fanm ou renmen. Manzè yon grimèl, yon sexy. Wè, tip de fanm w ap pale m la, tout sa yo blag. M bezwen bay kado a chak 4 an pou m ka alèz menm jan a nèg sa yo. Lè sa m ap ka rele nèg yo frè. Men sa m ap fè pou ou menn. Demen si Dye ve, w ap pull up nan baz lan. Epi mwen menm m ap mennen w anba menn. Pase m byen avèk pè a. E di moman ke m rive, m ap mete w chita. Epi si, bon, kòm manzè, m pa konn si manzè ap anndan oubyen kòman kote l ap ye. Epi pandan si w wè l sou lakou a ansanm avè w, w ap kòmanse bay manzè blag. Epi mwen m letan pou m al konvenk papa a. Epi pou tout bagay ka jere. Men èske w panse manzè ap aksepte pale avè m? Bon, manzè te gentan di m pou m chèche yon nèg pou li paske manzè di m Ou wè avantaj misye genyen an. Bon, jere m. M ap jere w monchè, bon e la n ye lan baz la, ou pa ka fon byen pou mwen, m pa jere sa monchè. Oh, kounya nèg sa pral frè m, nèg sa pral ye la mesye. Nèg la menm, èske nèg sa ka nan pansyon ankò menm? E ba, fò l fè sa pou li. Ou wè ti nèg la fè pwoblèm, gade. Oh, ou pa wè men, lè tout sa e kòmsi yon kout kouto l ban mwen. Non, men misye nèg vre wi, ou wè. Sa e pa nèg, nou ka wè, wè, a ki nèg la sa vle. Se kòmsi yon egi k ap fè pèdisyon. Men kounya mesye, de tout fason. On kisa? Egi k ap fè pèdisyon. Nou konnen nou, ti nonm nan chèch menm nan zòrèy. Kote, kot bouboun egi sa ye ou la fè? Nèg sa yo kabarè yo, yo toujou sou trip, nèg sa yo toujou sou trip. E, pa bliye nou di men demen m konnen nou toujou renmen bay blag e ta pa jèn ye demen si demen m ap tcheke nou. Wè, ban m di w, depi w vin la kès moun ki konseye w? Dayè w wè m pa sou blag menm. Yè, mwen menm m panse trip n ap trip, ou konnen m te vin tcheke nou pou n ban m mwayen. M pa konn si n gen mwayen a si n pa gen mwayen, nou pou nou ban yon lòt pwopozisyon mwen menm e sa m t ap chache. Non, se nou k pou ini nou. Si l di l ap fè sa pou ou, m pa kwè ou bezwen pi cho pase l. Se pa ou ki te pwopoze sa, e li menm k ap fè sa. Demen si Dye ve, pull up nan baz, rapid, m ap mennen w kot manzè. Eben ok cheri, pa pale. Yo, yo, anben, e lòt fi a menm? E lòt fi a ou tou ba l vag? Menm se lèd tou wi papa. Bon, l di si m pa ba l kado a jodi a m ba l vag, e kòmsi m tou kite l, m pral bloke l la tout bagay wi. Pa rele m. Manzè pa twò bon moun tou. Pa twò bèl moun tou, ou konprann? Men misye lèd anpil wi, misye lèd anpil. Se pa lèd monchè. E dat la ki enpòtan mesye, ann bliye bagay lèd avèk bèl, e Bondye kreye nou tout. Monchè e dat la ki enpòtan tande frè. Mezanmi. E misye k fè byen, wè l poko lan fòm, e misye k ap byen pase tande. Mesye m kwè nan nou wi, m ap tcheke nou demen. Monchè pa gen pwoblèm monchè, demen si Dye ve pull up nou nan baz la la epi tout bagay ap regle menm. Konn depi misye di yon bagay sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, e frè m nou ye nou pa ka Tande. Mezanmi, pa gen bagay nou pral tande w la monchè. Sa ok, sa w gen pou di nou ankò. Men omwen tande, a vle di kounye a nou vle mete m deyò nan baz la Yo p ap mete w deyò, men se pa konsa w moute pou mete yon moun an valè. Se, ban m di nou mesye, wè fanm m di m ap bay misye a menn. Se yon nèg, yon granmoun anba ki gen yon mal, yon ti femèl chen anba ki fèt le 29. Kounye a la m ap pran misye, m ap fout, m ap pote l ba ti femèl chen an. Pou wè nèg sa ka gen fanm menm. Non, m konnen w pa t ap mete yon moun konsa nan menm nivo avè w. Bon, alò, imajine w, imajine w, yon nèg ki gen mennaj ou bliye jou fèt li menn. Sa w te bezwen ankò? Mezanmi. Alò, ou bezwen fanm ankò pou bagay menn. Fò nou respekte fanm ayisyèn yo menn. Oh. Wi, pandansetan ou menm, mennaj ou fete chak katran, menm jan avè m, ki siksè w fè? Avèk tout kado sa yon nèg ap bay yon fanm chak 1 an. Bon, l ap sou chak jou. An fèt, se ekonomi m menm. Ekonomi pou kleren. M ap bwè gwòg mwen, m ap bwè ti gwòg mwen. Ekonomi jete pitit pou kleren. Men wi, w ap bwè ti gwòg ou. Non, se sa m vle di w la, men. Nèg la, bon, ou wè, nou chak gen yon pwoblèm nan mond lan. Mwen m achte yon kochon nan ekonomi pa m yo, li plen. Li plen, gèpi. Li plen. Misye plen tou, wi. E m gen chans avèk sa yo. Misye plen la tou, wi. Sof ke nan pèdisyon pou kleren an. Ban m kòb ban l achte gwòg la. Non, pa nan kleren ankò, mesye. Ou te gen yon monnen anba, n ap tou al avè w wi. An, ok, men n al ap tou al avè w alò. Yeah. Ou anvi konn kòman m ap viv, man? Frè m, listen. Chak jou m leve m fè debwaye. Toujou kontwole lè nan vil la pou m fon degaye. Chache dola pèso pa egale. M ap met grenmay pou m viv dayè pèsòn pa egare. Si lavi s on lekòl, vi m s on konpozisyon. M ap viv san kondisyon, pozisyon kont opozisyon. Chak Ayisyen pran pozisyon, tout moun nan koripsyon. Wè m pa janm jwenn travay, chak jou m ap jwenn pwopozisyon. Frè m tande, m ap mennen yon vi e mwen menm pa mennen l. Tèlman bagay. Misye pa konn bwè vre men. Oh, aprè sa nan kanèl la m ap bwè papa. Kanèl sa yon jenjanm li ye, ou pa wè jan misye ap fè figi l di wè, gade frè wè. M poko goute l non frè. Ah men bon, ou poko menm desann kèp ki nan men w lan epi w bezwen goute lòt la menm. M pral kraze l nan sa nèt. Ou ka fon melanj wi si w vle. Depi avan yè m gon lafyèv la. Melanj e ji li ye pou mwen. Ou pa nan melanj menm, sa fè w pa nan melanj an menm? E jwèt pou timoun mwen. Ou wè gwòg sa? Ou mèt tande yo di w gwòg pa gen vitamin sa m jwenn li ladan. Antouka papa, m konnen nou menm nou pa gen yon pyas nan mouda nou. Nou pa pral vin vide boutèy yo la yon sèl. Bon, bon, gentan pran yon boutèy ou met devan. Non, men e pa pou nou pote l. E pa pou nou pote l. Pou kiyès ou pote l? M depi vin la. Kòman pou. Mesye, menm si m pral pati byen se vre mesye. M pa vle di pou nou dechèpiye m non. Fò n gaspiye w monchè. Lè w prale fò w kite mayo sa pou mwen. A ou ka wè lè w rive ou pa menm sonje nou. Gad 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 yon bèl bagay. Pa bon pou ou. Si w al fèmen w ap gate, pa gen valè sou ou non. E si w al fèmen l w ap gate. M a bay gran frè m nan li. Ah men w ap mande pou gran frè w. Tèt mesye, kot Touto fè la? Boujoun pou m ta kote l fè la mesye? Touto! Touto! Jenn fanm sa mesye si w pa soufle ba li l pap vini non mesye. E ti bon ti e la menm nou gen randevou a ti e baz. Ah misye manke nou wi menn. Kèt menn, m ta pral rele Jerry, banm rele ti e pito pase m pa gen anpil minit menn. Konnen nou gen randevou se lòt bò a nan lòt baz la li tap vin kote m menn. M sou gwòg mwen la tèt mwen gentan kraze, m bliye bagay konsa wi. Ah talè la ou pa pral nan vomi tou. Lè vini banm kòmanse baw 2 mèt pase lè wap kòmanse vomi la. Misye pa fè pwa li menm. Epi l toujou bezwen fas mwen. Talè men nèg ap pale. Ou pa fè pwa monchè. Talè non men. Yo baz sak gen la menn? Oh ou nan baz ah monchè nou m pa anlè a non menn e tafya nap koule anba a menn. Wi anba nan baz nan lòt dezyèm baz la menn. Ou pa konnen nou pa gon sèl baz menn. Pull up sou nou anba a non menn. Ya map tann ou menn. Ah monchè ou deja konnen depi ou vini menn gen kleren an kantite la baz wap jwenn. Anben pa gen pwoblèm non map tann ou. Ya. Kot misye ye la? Misye nan baz anlè ap tann nou menn. Anben jodi a ou gen randevou a misye a? Wi. Misye pral byen pase jodi a. Bon ok, konbyen dwèt sa ye? Konbyen dwèt sa ye? Sa? 3 wi m wè. M wè w gen 4 ou leve la men gen youn ki fatige k ap dòmi. Ah! Ban m wè ankò, ban m wè oh. Ah ah, men sa k ka bwè a wi. Ah e ou sa k ap di w k ap bwè a men. Ah. Gentan varye. Enben nou k ap bwè pou mwen la e pa mwen k ap bwè. Gwosè tèt yo, gwosè sa yo ka bwè. Ah. Kounya Touto, bon m di w yon bagay, kounya la, ou gen nenpòt 3 zèdtan deyò, vin pale w Touto, vin pale w ou gentan fè m nan. Ou gen nenpòt 3 zèdtan deyò kounya la, ki kote w wè Touto nan pran pou nan eta li ye a la. Mwen menm se yon timoun ou ye, se yon ti yon timoun ki te avni. Bondye mesye, Touto m pale w, Touto, vin pale m pa ba w papa pit mwen m pale w. Vin pale m pa ba w kou, ou konprann? Sa vle di, m gen bagay, sa vle di. M gentan pa fè w konfyans. Jenn gason lage Lage w zepav nan peyi a la. Lè nou di anyen lè misye vini baz. Mesye, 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 mesye. Oh, sa ki la? Sa ki la menm? Nan fò. Konnen m te di w pral ban m fanm nan bay. Ou pap chita menm? M pa fè twò rete men, wè sa m ap di la. Nou pa t ap pran ti kleren, bon w ap pale de bagay kleren menm. Pou n bwè nan la m ta resi fokis, wè sa m ap di la. Non, fò gen koulè nan tèt ou pou ka pale ak fi a, monchè. Fò gen koulè nan tèt ou pou pale avèk fi a. Depi kleren an pat saf pou kleren konsa. Sa ka di w kite bagay la lè l vini. Ok, nan ki sans la l vini? An men l ap pi bon pou mwen. Ala sa lakay mwen. Mwen la e fi a ki enterese m la mesye. Non, monchè ou deja nan fanm menm. Ann mennen m, ann mennen m. M ap mennen w menm. Ou pa tou di m se pa yon fi a tchak. Ok. Mennen l ale. An men mesye. M pap bwè, ou pap ka la kep sa non. Ou kite l ba nèg yo. Ba ou a kleren. An men sa w te pran, vide. Bagay konsa. Yo mesye, sa gen menm m ap kouri la, m ap al depane w nan fanm. M pral depane w nan fanm konnya la menm ata Di nou èske fanm nan, èske l itil mwen oubyen ann ale. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. M ap vini. Dakò. Yo ka fouy nou nenpòt kèl moman, bon mwen, yon dwa fwaje lo ban mwen. Mwen fout mare w. Paske yon dwa fwaje lo ban mwen m pa konnen non. Ou vyèy, tande fout mete w en devan ban mwen. Ret la ban mwen. Kouche. Ou wè, ou wè di, menm pise w pise, ou wè, ou wè di, tout yo kiyès moun ki anfwaje di w. Stop! Kounye a la se, e 3 labri m lage w sa fò ou bay konsa wi. M ba yo se trik sa ki fè. Ki fò bagay konsa. Nan sèl ou m gen nan lakou a manman w te fè 2 pitit ban mwen. Youn mouri se sè ou rete ba kite w pou jan fwaje l. Lè ou fin anfwaje l ban mwen kounye a w pral fè pitit ban mwen okipe m pa menm gen madanm nan kay la. Se byen m ap fè pou ou wi Toto. Ki kote w gen moun sa pou wè jenn gason nan lari? A ki moun sa? Antouka, la m pran plis konfyans. Yo, mwen depi yo vle fanm nan, m gen pou kwè nan ou. Monchè, bon, yon bèl ti fanm li ye menn, yon bèl ti vilèn li menn. Believe nan ou, frè, lè mwen rive, sof ke m aprann Fò w tou mete yo sou ou menn. Fò w met jèn jan w sou ou, konprann? Non, m pa konnen m ka fè ti sa. Bagay menn, kòm, m pa wè w twò mal, twò mal pase sa non menn. Ok. Ann ale, ann ale, ann ale. Yeah. Wi Alexis, si ou wè ou pa fè onyen pa paw, se ou menm kap wèl wi. Sa vle di menm menm la manman w fè w se nou 2 a, sa vle di se ou te. Sa vle di poutèt pou pa tèlman bay, bon, mwen gen si men bay anndan bouch pou ou tande, sa se la pou rete. Yo, dat nap mache la kote a lwen menm. Ah monchè ou prèske rive monchè. Bon sa w gen la bon. Mache la menm poko janm ka rive toujou. Ah men fanm sa pa enterese w vre. Non, bon, fò m ale ann. Men tout bagay ap regle man. Met jèn jan sou ou baz, met jèn jan sou ou baz, ou konprann? Konnen gen langaj, se pou langaj. Pè Zo! Sa gen la menn? Kote nou? Ah, apa nou rive patwon, nou rive wi. Kote w la, kote w? Vin non, vin non. Oh, kòman w ye, kòman w ye? Oh, oh! Sa k ap fèt? Anfòm wi menn. Ok, jennonm sa. Sa yon zanmi m, yon bon zanmi. Bon zanmi w? Wi, bon, monchè m byen bezwen w la e n ap pale. An men gade. Al chita, al chita lòt bò a. Mwen chita la, tande, alèz ou alèz ou. Monchè, m blije vin la menn, m pa t menm rele w nan telefòn pou m di w sa m ap vin di w la. Bagay sa yo. Tande, tande, w ap pran kout gwòg, se konsa, e konsa. Ou pa bezwen okipe w monchè. A men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Esplike m byen, sa vle di, ou konnen timoun nan se yon timoun ki vèj, m te pa di w deja. Monchè, se sa pou sa m vin la. Ou wè eleman sa m vin avè l la. Monchè, l te se. Non monchè, se yon bon moun li ye. Ou wè misye se yon agwonòm li ye. Oh! Ou konprann se moun serye li ye, sa vle di piske misye bezwen yon fanm, kounye a m pa wè lòt aksyon pou m fè, piske m konnen ou gon ou se yon malere ou ye. Aye, aye, aye. E timoun nan leve tèt lan kòl. Vwala, ou konprann se pou tèt sa mwen menm, m pran misye m vin avè l la kote w. Paske misye tou li gon pwoblèm, paske li bezwen lè, paske li menm misye fèt 29 fevriye, li bezwen yon fanm ki fèt 29 fevriye. Kòm m konnen demwazèl la. An men yo gen menm laj wi. Non, yo gendwa pa gen menm laj, men yo fèt nan menm mwa. Yo, men yo fèt ansanm. Vwala, ou konprann? Se poutèt sa, se poutèt sa m mennen l kote w la, bagay sa yo, m pa konnen kisa w ap di pou. Wi, se paske m konnen w se yon moun ki dwòl ou ye. Ou konnen m, ou konnen m dwòl, men ou konnen konn. Yo mete m kot yon chen, ou kwè se sa papa l mande m, premye fwa m vin la. Depi dat sa misye vini, l mennen m kot yon fi m pa janm wè fi a. Bon, sa m apral gentan di fi sa? Ebyen, m ap pran nimewo l, n a pale nan telefòn, pase m pa kwè m ap gentan di fi sa anyen. Pou depi dat sa ou mete m chita la. Mwen oblije vini bò kote w lan la jis pou misye ka alèz li bagay sa yo. Ou konprann? Se pa yon pwoblèm, se ou menm ki mennen moun nan ban mwen, sa vle ou gentan konnen ki fason m kòman m fonksyone. Se pa yon pwoblèm, sa vle di, ebyen, fò nou al kote li pou nou konn kisa l ap fè. Fò m te pale avè w dabò. Se pa yon pwoblèm, pa yon pwoblèm. Kobwa. A gen la menn. Oh, bon, se bliye w bliye m la, m gentan pè, men nou mete m la. Ou genlè pa pale menn. Ou genlè pa pale. Bon, m pou kòman pou m pale? Bon, li ka alèz, li ka alèz. Bon, m pou kòman pou m pale? Bon, fanm nan bò kote w la menn, misye pa janm di fanm lan anyen menn. Kòman ki? Kòman pou m te nan lakou a la? Kote manzè m ap pale w la menn? Fanm ou mennen m ki fè Ou genlè, ou genlè, ou manzè menn. Se pou li m mennen w la menn. Ah, monchè, ah, monchè, m te bile vla ou, monchè. Sa misye ap di m la menn? Depi w kote de. Ou vyole konfyans mwen, monchè. Pou kisa m vyole konfyans ou an menn? M di w m on fanm wi m bezwen. Ah, men, e sa li ye, sa on gason wè li ye? Zanmi, zanmi ou byen fè di, se on fanm ou premye pitit man vyèj poko fanm. Fanm nan. Ou byen fè di, se on fanm ou premye pitit man vyèj poko fanm. Non, pè a, m di misye m bezwen on fanm, misye. Se ou k te pral pèdi l si w te vini byen. E ou sa k di w bezwen fanm 29 fevriye a? Men 29 fevriye. Se ou menm ki te pral pèdi l si w te vini byen. Men ou te pou fè spò la, men sa. Ou frekan anpil wi. Ou te ka touye m tou monchè. Respektan sa. Mwen pa di se m te pale, misye vin la kay min moun pitit mwen derespektan. Kot manchèt mwen ye la? Kot fout manchèt mwen? Non. Pitit mwen, pitit mwen la kounya l ap vin mande pitit mwen dega. Frekan! Nou se yon jwè fèb li ye, nou pa kapab. Gade l, tankou yon mò. Yo, an palan de sa menm, e kalanba a pase la. Lè konsa, sezisman touye l mwen. Sezisman touye tenten an. Konpoze la konpoze. Sa ka rive l rive anba ou konnen l ap byen pase, poutan dekonpoze l ap dekonpoze anba tou. Ah wi, ou pa nan afè moun. Fò n ta fin bwè sa wi. Mesye, sa k gen la, sa k gen la? Mesye, sa n gen misye fè, mesye? Fanm nan klè, fanm nan klè. Di misye, non monchè, kite m pale avè w monchè. Di misye m bezwen fanm, mesye. E kwa se yon chyèn? Sa vle di yon femèl chen, yon granmoun gen anba, mesye. M tande yo bay pou pè zo. Misye wè gen chen anba, misye mennen m anba, men li ban mwen. Ah, on konplo, mesye, on konplo, mesye, konplo.